Bon. Ey, m vin pote yon mesaj pou nou. Yon mesaj trè enpòtan. Koute m wa konprann. Ou wè forè tèrib? Ou wè bagay k ap pase nan forè tèrib? Gen moun k ap tonbe nan forè tèrib? Se yon bagay ou pa t atann. Epi lòt semèn nan, se mwen k pral tchake moun nan forè tèrib. Paske mwen menm, depi m tonbe nan forè a, zonbi atake mwen, fò m defann mwen. E wè, se yon piyay ke m ye, se kraze m. Mwen, m pa kache di w sa, bòs mwen. Mwen tande m tande moun tonbe nan forè a, ou bèna, ou nan kouri fè makak. Mwen menm, ale wè pou nou wè. Al swiv pou nou wè kisa k pral pase nan forè a. Dyab la vini. E elefan an vini. Koulèv la vini. E wè, ou fou, bòs mwen. Bon, lè m rive yon lè, m ap tèlman tchake zonbi, m ap souke mouda m ba nou. E, pale di yo sa, en. M ap nan forè tèrib. Zanmi, fanmi m yo, yo mèt tann mwen. Oh, Pa bliye, n ap nan forè tèrib. Asosi, Bonita. Di yo sa, en. Pale non, mèt di yo sa, wi. Nou konnen Asosi pral mete plezi la, nou konnen so fanatik yo, mwen swete nou ret branche. Rete, m konnen kè nou pral cho la pou n tann Asosi. Pral gen bagay nan forè tèrib. Pow! Egzaktemen. Epi ou konn sa k pase? Ou menm ki pako abòne, peze ti klòch la epi w ap tande l fè swing! Kèt mesye! Sa Bonita fè m? Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen menm se Biggy, n ap gen 2 nouvo atis sou pwojè Forè Tèrib la, ki se Kalabwa Gòlgota epi Asosi. Ha! Se pa manti non, sa l t ap di a se vre. Mwen la. Mezanmi! Men lòt flannè a. Ah monchè. Mezanmi, nou mèt tann. Kalabwa Gòlgota la, nou konnen depi m yon kote se bon bagay. Plezi pral gaye, anpil kriye men anpil bèl leson. Avanse, n ap tann ou, pa bliye. Sèlman, yo di forè a gen dyab wi papa. Ah monchè, Kalabwa Gòlgota, nèg de bouk se dyab la monchè. Fò ka disparèt wi. Nèg de bouk wi. Antouka moun yo, poze monchè. Antouka moun yo, m swete nou poze tèt frèt pou n gade bèl seri sa. N ap jwenn anpil bagay ladan l. Se Kalabwa ki di sa. Abòne, pataje avèk tout zanmi, fanmi epi bon bagay. Mwen m kite nou a Biggy wi. Ou prale tou Biggy? M prale monchè. Oh, m pa ret la non monchè. M prale, m ale.